wi, pitit, men yo wi. Peti sè m a mò, mò, si menm non l Marius. Tout sa tèlman fè moun ri. Pitit, yo blage. Pa gen lòt ankò? Yo pa lèd non. Èske pa gen ankò? M byen kwè wi. Timoun sa yo tèlman fawouchè. Madam se, yo pa mwen, oh! W ap pale afè. E gwo koze, w ap fè m timid pitit. Wi, pitit. Oh, Apollo, ti lamat, sa w ap fè la? Ak gen lafè a. Ak gen kote w pral la? Ou konnen, m ap vire, m tou wè w la, m vin ba w respè a. Ah, ok. Ou konnen, m gen mè kabrit sa la menm, m ap fè l manje la menm. Ankò e de pitit li te fè, ti lamat? Li te fè de, li te fè twa pitit. Men se de yo te wè dèyè l, gen youn ki te mouri la pou la, Leta te pran youn. Ou tande sa m di w la? Wi, m tande. Li te fè twa pitit, e de nou te wè dèyè l. Ou te dwe Leta? Leta te pran youn, bon m pa konnen se Leta. Leta rete yon Leta, yon sitwayen rete yon sitwayen. Bon te fè se mwen ki genyen pou m, pou Leta pran mwen, men m pa janm wè sa Leta genyen pou m pran pou li. Tèlman yo pa travay. Yo pa itil nou anyen nan peyi a. Anyen. Yon sistèm peze souse yo fè senpleman. Antoulèka, antoulèka ti lamann. Sèl kay sa e sèl kay mwen wi papa. Oh, m wap fè pwogrè ti lamann. Oh, mwen, m te kòm di nou sa, e nan kilti m kwè. Elvaj kilti. E sa k ban m mwayen, se sa k peye lekòl mwen, e sa k fè tout bagay mwen. Jounen jodi a si m pa kwè ladan yo, nan kisa pou m kwè? M dakò avè w, m dakò avè w ti lamann. Ou konprann? Oh, bonswa, medam. Bonswa. Kòman nou ye? N anfòm, nou kote w ap bay la? O kot Apolon ti lamal m ap rive la, wi. Oh, oh, tèt chaje. Pou nou bat kò l ye, fò m rive kote l. Ah, enben ok. Mwen m pa wè nou menm non. Nou la n poze. Enben ok. Dakò. Sa va. Kiyès li ye? Mwen di la se sa ki rele e peti sè m nan. Oh oh. Mazin atè. Mwen konn se li menm, li menm wi pitit. Kay sa blan, son kay. An piga e pa pou nou ti lamann. A monchè pa fè kaka sa, wè kay sa, son kay. Bòs gentan banm devi. Mwa sa kap vini la map met men ladann. Ou ka vin travay ladann wi. Ou ka vin travay ladann? A e pa pou mwen wi. Konbyen lap peye? Bon, m ta sipoze bay 1500 goud mannèv. Bòs yo, e pa kontra map bay. E jounen map peye, map peye bòs yo 2500 goud. Ou konnen ti lamann pa gen bagay zanmi nan bagay travay. Non pa gen sa, pa gen bagay zanmi. Map peye mannèv yo 1500 goud. E bòs yo map peye yo 2500 goud epi map bay, nan maten map bay kafe, epi midi map bay yon ti kolasyon. Mistè konnen. Mistè blan. Ay gen la mwen. Ou fin la ou ti djòlè. M konn sa deja frè a. Tande bagay ou flannè, ou sesi, ou dop. Ou pa konn sa deja? Petit homme a mò di pa konn bagay sa yo menm. Chapo ba. Petit homme a mò di depi yon kote, tout bagay fini. Ok, deja. Ou konprann? Petit homme, m ap tou di w sa. M tande ou se pitit lepè fòkè, m pa bezwen konn bagay sa yo mwen menm. M pa bezwen konn bagay sa yo. Hey! Ki sa k ti lamann nan? Ti lamann fre papa. Ban m di w sa. Mwen te fanm anlè a la. Ok, de ti medam zizi nan blòk la. M wè yo. M pa konn kote yo soti men m wè yo la. Sa w vin fè la menm kot Apolon ti lamann? Kote w vini menm flannè menm nan zòn nan menm wè de fanm la fò n ta al kot fanm yo la. Ban m di w yon bagay. Wè mwen menm m tou di sa. E pou wotè, depi yon nèg gwo, depi fanm nan renmen gason k meksle. Ou tou pèdi. M tou pèdi a zewo. Ou stil mwen tou. Mwen wè apre, gade non, wè apre. Depi fanm nan renmen yon nèg ki gen avni, yon nèg ki gen vizyon, l ap fè kolaborasyon, l ap chache rejwenn Ti Lamano, Ti Laman. Mete yon ekip chen lou nan kou nou. Ti Laman Apolon. Yon ekip bèl goumèt. Mwen m pa mete anyen sa yo. Bèl djakèt. Ayiti m ap viv wi. E ou konn vwayaje, m poko vwayaje non. Sa k ap pase? M al ko vwayaje, vwayaje nou ye. Petit homme a mò di poko vwayaje. Ah, papa m gentan ap bat ou la. Non pa fè sa. An nou fè kont medam yo, m pral fè w kite djòlè. N ap paye. N ap paye. Ann ale. Konbyen kòb? Konbyen kòb? N ap paye. N ap paye. N ap paye. Ann ale. M ap fè w kite djòlè. Ann ale. Ann ale. W pa koupe la tou. Hey, pitit gason tèlman bèl. Hey. Sa k bèl la mwen menm depi lè m konnen m fèt m ap travay. M fè gadinay, travay latè. Pa menm gon goud nan mouda yo bezwen fè maryaj de ti lamann. Eskize m si m deranje nou. Depi lè m fèt m ap travay. Depi lè m anndan vant manman m wi m ap travay wi. Si w te vle. Un petit homme toujou petit homme, m ap toujou di gason bòdè. Petit homme, ou konn sa k fè m pi mal prezans ou an? M poko konnen. Se paske m konnen sou ponyèt moun la ba w viv. Depi lè m nan vant manman m m ap travay. Ban m fon chita. E, bonswa wi bèl medam mwen yo. Medam, men sa m vin fè jodi a la. M konnen l donk. E nou k pi wedòp nan zòn nan e nou k pi zizi. Jodi a m chwazi nou. Nou k pi bèl nan zòn nan tou. Kòm manm jiri. Ou se, e, fòk m ta, fòk m ka di w sa, misye gon paryaj li bezwen fè. Jodi a m ap tou dezapwouve l, pa gen de wa ki dirije nan wayòm. Se pa mwen t bezwen fè l, ou bezwen fè l. Ti Lamann pi fre, papa. E, gade non. Konn sa mwen menm. Gade non, medam. Kòb sa, gade non. Kòb sa, e 5, gade non. Wè kòb sa, kòb sa e 50 mil goud li ye. Wè kote m rale l, m rale l la. Kòb sa e 50 mil goud li ye. Nou tou kenbe l, tande non. Gade non. Non pa ka raz monchè. Kanpe non. Pa fè sa. Silans. Kòb sa, medam, e 50 mil goud li ye. Tou kenbe kòb sa. Misye ap parye ansanm avè m. Si se pou wotè on fanm renmen on nèg gwo, nèg ki toujou miskle, nèg k ap bat fè m deja pèdi. Mwen wè, wè apre, si se pou stil, pou kalite, pou avni, wè mwen menm, fanm nan ap toujou di, Ti Lamann number one. Paske wè, wè Apolon Ti Lamann, depi lè m nan vant manman m potko menm soti nan gigit papa m, m ap travay. Jodi a m reyisi vi m nan gadinay, nan latè. Ok? Jodi a, agwonòm mwen yo, sispann kwè nan pwodui chimi, rejwenn peyizan yo pou nou rekonstwi Ayiti. Se sa m te ka di nou. Paske mwen menm jounen jodi a, moun mwen ye a l pa nan lòt bagay ke latè. Ok, men sa k pase. E sa a se 50 mil goud li ye. Bay kòb. Bon medam e labank m prale m pa gen kòb avè m la. Kòman? E labank m prale m pa gen kòb avè m la, tande. Labank ou prale? Bon pa menm gen kat elektoral menm. Oh! Epi, epi ou pral labank. Tande. Petit homme, lè w gen yon ti kòb nan men w, si yo pa fè yon transfè pou ou, pou al pran l sou non yon moun, ou pa gen kòb. Anmède l m pral la wi. Anben ok, sa, wè sa? Wè 50 mil goud sa, ou konn ki kòb li ye? Kòb yon jaden mayi m vann maten an. Antouka, ban m di w yon bagay. E gade non, medam. Li plis kwè nan. Gade non. E malfektè li ye. E nou k jij. Nou kòmanse pale mwen. Men, wè. Gade non. Kiyès ki pi djip ladann nan, medam? Nou wè? Medam, jwèt pou nou, ban m di nou, pa gen fòs kote. Pitit pa gen bouch pou m ba l. Si e Ti Lamann ki djip, si e Ti Lamann ki djip. Pa panse paske li t ba nou kenbe 50 mil goud lan, m poko gen kòb avè m la. Lajan k pale, genyen pou genyen. Kòb pou genyen. Kòb pou genyen. Ti sa konnen? Kòb pou genyen. Kòb pou genyen. Kòb lan, kòb pa la pa nan menw, e li k banm kòb lan. Mwen pou mwen, m wè li k pi bèl la, pi djip. An misye pi djip. Wè Ti Lamann bat ou nan kòb. Lajan pou genyen. Kòb pou genyen. Anmwey! Ti Lamann pa gen pwoblèm ou genyen. Kòm m gentan pale m pa konn si l t ap pran. Non, talè. Non, ou genyen, ou genyen. L ap pale. L ap pale, m pa konn kiyès k ap pran. Mon cheve nan tèt mwen la bon ki vo lajan, hein? An e lajan? Ah, ok. Non, eskize, nou pa pale de lajan. Nou pale premye bagay la de kalite, de avni, de vizyon. Jan misye sal la, li djip. On nèg ki tou soti kabrit, m sot kwaze avè l la, tou soti kabrit. On nèg ki tou soti kabrit, wi. E pou sa nou chwazi li. Mwen m plis kwè nan bèl flannè, met ti bout ba, met ti bout chòt. Ah nèg la djip, ah nèg la djip mezanmi. Bagay sa, men l ap travay l ap banm lajan, men gade kòb li banm. Epi mèsi pou desepsyon an kanmenm medam. Medam gade non. Si m ta di konnen. Pa desepsyon non, fò travay, fò travay. Gade w tou on nèg. Gade w tou on nèg. Gade w tou on nèg. Malgre, gade non. Malgre m ap travay nou gade pou nou wè. Nou wè? Malgre m ap travay. Gade w tou on nèg. Malgre m ap travay nou gade pou nou wè. Gade w tou on nèg. Gade, malgre m ap travay ou gade. Gade, gade, gade w tou on nèg. Sonje Ti Lamann, Ti Lamann. Ti Lamann nèg la, e labank li prale. Al pa fè labank la. Kèk on 50 dola ou voye pou li. Men kòb la pou kòb ou rete fè a. Li vini deja. Li va mete espwa sou li laba. Mwen ki ap tann mwen deja, mwen ki ap tann mwen labank m prale. Pa voye trè. Lè yo pran pòz y avè w, mete yo toujou sou men w, ou menm pran pòz w avè. Mete je w anlè ou pa wè yo. Si w vle toujou sou men w, jòj jete dlo pou sa w pa wè yo. Paske moun sa yo pa gen love vre.